Gras Bondye kouvri nou. E otomatikman, misye pa konprann sa. Si Elize Ann te sou, Ann te gen resanblans yon moun ki sou. Si Eli di gen lè sousou. Pale m byen, ki karakteristik yon moun ki sou? Yon moun ki sou premyèman, figi l pa ka pèch. M fè manti? Yon moun ki sou èske figi l ka pèch? Yon moun ki sou figi l figi l gra, ou ka sezi wè de bò bouch li ap bay kim. M fè manti? Yon moun ki sou sa k pase ankò hein? Se sousou pa ka pwòp. On moun ki sou, ou pa ka pwòp. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di gen pwoblèm w ap travèse. Ou imilye. Di lekòl sa rele lekòl imilyasyon. Èske w tande sa m di a byen? Nan levanjil gen lekòl imilyasyon. Ou ka ap sèvi Bondye, Bondye vle w ou imilye pou yon tan. Se sa k fè Azaf di sa nan Sòm 119, vèsè 72, li di, Il est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Lè w imilye, se yon pòt ouvè ki ye pou Bondye pase avè w. Moun ki pase nan lekòl imilyasyon, li pa ka ògeye. Men sèl sa m ap di w ki enpòtan, ou menm ki chita la, gen de moun ou wè kounye a, ki ka ouvè frizè l, ki gen tout sòt de fwi lakay li, ki gen tout sòt de ji l ap bwè. Men yon tan w pa konn sa l t ap travèse. Gen de moun ki imilye anpil, se gras Bondye ki mete yo la. Leve men w anlè. Di li bon pou m imilye. Leve men w, di li bon pou m imilye. Pou m ka aprann sa pou m fè. Amèn. Bondye beni nou. E.